M ta dwe fè yon ti pale avèk Eugène. Eugène, sou kesyon sa. Depite Descollines, e mete w disponib. La position de Kado a. Kado a, ki li menm ap gade kisa l ap fè la a. Men pandan tan sa, fò m ta pale avèk Eugène Augustin. Eugène Augustin se yon ansyen kandida pou depite Ansafolè, e jisteman ki ta swete gade kisa n ka fè la sou kesyon ensekirite a. M panse l ap enpòtan anpil pou nou ale rapid avèk Eugène. An atandan m pran depite Descollines, e m panse li ekstrèmman enpòtan. Eugène, m espere w anfòm la, e nou pati. Eugène, kouman sa ye? Sa k ap kenbe wi, mesye Romanes, kòman ou ye? N ap batay? Alo? N ap goumen? Wi, n ap kenbe trè fò. Ann ale non, kouman w viv fenomèn ensekirite a la ann Ayiti? Bon, mesye Romanes, kite m salye ou e m ap salye pwofesè Leonidas ke pwobableman ki pa nan estidyo avèk nou maten an. Men prete m yon minit pou m salye popilasyon ayisyèn nan k ap koute nou tout kote sou latè e sitou sila yo ki ann Ayiti k ap pase de moman difisil. Men ban m yon chans tou, mesye Romanes, avan nou reponn kesyon an, pou nou salye popilasyon depatman Nòdwès la, lakay mwen, e pli patikilyèman lakomin de Lansafolè kote m sòti, e lakomin de Senlwi di Nò ki se youn nan komin ki m te kapab di ki adopte m kòm pitit tou. Se yon devwa pou mwen a chak fwa m ap pale pou m pale de Senlwi di Nò e Ansafolè an menm tan. Mesye Romanes, fò m remèsye ou davwa ke ou ban m chans pou m kab fon ti pale avèk peyi nou, Ayiti, ki jodi a nan yon sitiyasyon difisil ke nou tout konsène. Mwen menm m ap viv Etazini, pli patikilyèman nan Fort Lauderdale, nan Florida. Se pa mwen sèl ki Ayisyen, nou tout se Ayisyen. Mwen anvi ale, li, sa ki Kanada yo anvi ale, sila yo ki ap viv an Ewòp tou, yo bezwen ale, sila yo k ap viv dan lè Bahamas, yo bezwen ale, Ayisyen ki tout kote dan lemond anvi rantre lakay. Paske jodi a, nou gen yon ensekirite k ap kraze peyi a. Trè byen. Donk, okenn moun pa di anyen. Maten an, mwen te fè devwa mwen pou m rele bèl radyo sa, e sitou lè m di bèl radyo a, m ap pale de emisyon Booster ke ou menm w ap anime. Mye pozisyone w pou nou, Eugène. Eugène, mye pozisyone w pou nou. Gon bri, gon bri k ap antre nan apèl la, kòmkwa s on van. Mye pozisyone w pou nou. Ok, èske w anfòm la? Ann ale la non, ann ale. Alo? Eugène, mye pozisyone w pou nou. Mye pozisyone w, m santi gon bri, m p ap ka fè l avèk bri a. Ok? M panse m p ap ka fè l avèk bri a, fòk omwen m ta p ap gade kòman sitiyasyon an li menm li ye nan kesyon sa. Depite Descollines, nou pati. Depite Descollines, la position de Kadoa, Kadoa, m panse li ale, fòk mwen ale rapid. Eugène, Eugène tounen la rapid. Eugène ou la? Alo? Alo? Wi, Eugène. Wi, wi mesye Romanes, ou tande m klè la kounye a? Wè, sa va mieux, ann ale. Ok. Donk, s on sitiyasyon ki trè difisil ke tout Ayisyen ap viv nan moman an, mesye Romanes. M panse ke s on devwa ke nou chak genyen kòm Ayisyen, non sèlman pou n di mo pa nou, men an menm tan pou nou kapab bay kontribisyon pa nou nan sitiyasyon ke peyi nou ye jodi a. Yes. Mwen menm kòm Ayisyen, mwen pa anvi di sa m tande lòt moun yo ap di, mwen anvi di sa yo pa janm di a. M p ap viv ann Ayiti, men mesye Romanes, mwen konnen kisa w ap sibi, kisa tout pitit peyi a ap sibi, chak maten yo leve yo pa konn si y ap rantre lakay yo. E nou pa t grandi nan bagay sa. Donk, fòk youn nan nou di yon bagay, e sa n pral di a, jodi a pou listwa e pou laverite, mwen kwè ke tout Ayisyen ap tande m, mesye Romanes. Pwoblèm ensekirite a, se nou menm ki kreye l, men se nou menm ki pou rezoud li. E mwen di w, ou wè maten an m ap pale avèk ou, ou wè m itilize mo Ansafolè a, lakay mwen, kote m sòti. Mwen grandi nan yon jenerasyon moun ki grandi m kote ke yo aprann nou pou nou rezoud pwoblèm. Moun sa yo, Se moun ki te pi gran pase m yo. Jodi a, Mesye Romanes, mwen vle di pèp ayisyen an yon bagay ke mwen kwè ke se ou menm ki ban m opòtinite pou m di l e m pral di l. E m ta renmen tout moun k ap fè politik ann Ayiti, e m ta renmen tout pitit peyi a ki deyò k ap tande nou prete m atansyon yo sa m pral di la. Èske w ap tande m, Mesye Romanes? Avèk atansyon, avèk atansyon. Ok. Jodi a, nou rive nan kafou kote ke pèp ayisyen an, nou dwe di dènye mo a. Paske nou pa ka desann pi ba ke kote nou ye la, fòk dènye mo a di. Mwen menm, Augustin Eugène, timoun ki soti nan komin Anse à Foleur, département du Nord-Ouest, Port-de-Paix, peyi prezidan Jovenel la. M ap di a tout Ayisyen k ap viv deyò e sa k ap viv anndan peyi a, mete men sou kè nou, solisyon an pa pou lontan. Solisyon an pa pou lontan, men se konsa tou, si nou antann nou, solisyon an pou demen maten. Mwen bay tèt mwen, Mesye Romanes, tande m byen wi, mwen bay tèt mwen, e m tande talè ou sot ap di ke gen lè sitiyasyon sa a n ap viv la, gen lè nou pa gen solisyon an la deja non. M ap di w solisyon an men l avèk nou la, Mesye Romanes. Mwen sonje lè m te lekòl, ou menm tou ou te lekòl e moun k ap tande m la yo, yo menm tou yo te lekòl. Nou sonje lè nou te nan primè, nou te gen yon ti manyèl yo te itilize pou nou ki te rele aritmetik. Ou sonje sa, Mesye Romanes? Aritmetik, s on ti liv, s on sèl bagay ki andedan li, se pwoblèm. Men nou menm kòm elèv, nou sonje pou nou rezoud yon pwoblèm, lè pwofesè a ba nou nòt, se paske nou jwenn solisyon an. Sa vle di, pa gen okenn pwoblèm ki egziste sou latè pou solisyon an pa anndan pwoblèm lan. Mwen tande politisyen ann Ayiti ki di fòk nou kreye selil antiteworis negatif. Nou bezwen sèlman, Mesye Romanes, yon sitwayen ayisyen ki pou rezoud pwoblèm lan nan yon ti tan tou kout. E mwen di jodi a, a responsab gouvèneman ayisyen an, e m ap di jodi a, a tout medya ki nan peyi Dayiti, ke m santi gen anpil nan yo ki responsab nan sa nou ye jodi a an fonksyon de sa m tande y ap di, de kòmantè ke y ap fè, de analiz ke y ap fè. Men m ap di jodi a, Mesye Romanes, si pèp ayisyen an bezwen sekirite, si yo bezwen stabilite, si yo bezwen ke peyi a retounen nan nòmal li, gon sèl Ayisyen ki kapab pèmèt ke sa posib, li rele Eugène Augustin, nèg k ap pale avè w la. Ah bon? E m prè, Mesye Romanes. Kouman w ap fè menm? Kouman w ap fè? Bon, ekoute, ekoute, Mesye Romanes, ou di m kòman m ap fè. Se sa k fè mwen avè w ap pale jodi a, wi. Paske m p ap ka di w kòman m ap fè, si m di w kòman m ap fè, sètadi ke m pa t menm bezwen di m pral rezoud pwoblèm lan. E sa k pi bèl nan sa m ap di w la, Mesye Romanes, gen posibilite, yn fwa Leta ayisyen, wè m di Leta ayisyen, m pa pale de premye minis, akò, moun k ap pale yon bann koze. M ap di Leta ayisyen, moun ki konnen se yo ki responsab peyi a. Yn fwa yo vle bay peyi Dayiti sekirite, yn fwa yo vle dezame pitit peyi a, ou tande byen sa m di wi, antre parantèz, di pitit peyi a, m pa di ni bandi, m pa di ni gang. Paske m konnen, etanke Ayisyen, Ayiti pa gen gang, Ayiti pa gen bandi, Ayiti gen pitit li ki nan sitiyasyon iregilyè ke pwòp sistèm lan kreye. Men mwen menm, etanke sitwayen, nan 22 jou o maksimòm, si Leta ayisyen vle, Ayiti ap gen lapè, ap gen sekirite e pa gen on sitwayen nan peyi a k ap gen nan posesyon li on arme à feu, menm pou fè bri nan peyi a. E m serye sa m ap di w la. Mentnan kounye a se estrateji a Eugène. Se li menm n ap gade la a. Anpil moun pale, n ap gade kisa y ap fè. Jisteman se estrateji pou nou mete nèg sa yo hors d'état de nuire e mete sekirite nan peyi a. Tande mon frè, tande mon frè. Nou pa gen okenn pitit peyi a ke nou bezwen mete hors d'état de nuire. W ap tande m byen? Mwen menm se pitit Ayiti, ou menm se pitit Ayiti, ekskize m wi si m pral itilize non sa m pral itilize yo. Barbecue se pitit Ayiti, Ti Lapli se pitit Ayiti, Izo se pitit Ayiti, nou tout se pitit menm peyi a. Sa vle di nou se frè avèk sè ki k ap viv nan menm teritwa. Ki sa k pase? Jodi a, fò nou dakò, mesye Romanes, ou menm ki gen emisyon sa ke m tande chak jou, mwen tande w envite anpil politisyen k ap pale chak jou. Mwen menm m tande gen de politisyen ki di si mesye Ariel Henry pa mete sekirite nan peyi a, yo pa pral nan eleksyon. Men m wè se absurdite. Kòman w konprann yon nèg se yon chèf de pati, kandida a la prezidans pou w ap mande Ariel sekirite? Ke nan pwogram pa w la, ou pa gen yon pwogram, ou pa gen okenn vizyon pou sekirite nan peyi a, poukisa w pa ede peyi a avè l? Paske se pa Ariel ki fè ensekirite a, se yon ensekirite ki la, sa fè anpil tan, ke nou menm kreye, podyab Ariel, m pa menm konn mesye a, men m vin santi nou menm Ayisyen se nou k ap kreye pwòp pwoblèm pou tèt pa nou nan peyi a, nou pran yon bann pwoblèm nou lage sou do yon malere ki pa menm konn anyen de pwoblèm yo. Èske w ka bay bourad, Eugène, ann di tèt nou, ou di m ke ou ka rezoud li. Èske kounye a ou jisteman prè pou rele nèg ki chèf yo isit pou ba yo bourad oubyen ou menm ou oblije prezidan, ou oblije nan yon pòs kèlkonk pou rezoud li? Mesye Romanes, pou m di w laverite, m pa bezwen ni prezidan, m pa bezwen nan oken pòs. Ou mande m èske m ka bay on bourad? Si m ap pale la avèk ou, ou ka santi nan langaj mwen. Ou ka santi nan orijin mwen. Lè m di orijin mwen, kote m soti an Safolè a, s on bourad menm m ap bay la. Lè m di m ap bay bourad la, mwen prè kounye a la pandan m ap pale avè w la. Pandan nan minit m ap pale la a, pou m rantre ann Ayiti, pou nou dezame tout pitit peyi a ki gen zam, e pa dezame yo pou nou tiye. Dayè, ki sa k pase? Nou pa bezwen tiye Barbecue, nou pa bezwen tiye ti mesye yo, se pitit peyi a ke yo ye. Se yon enkonpreyansyon sosyal ki anjandre tout sa ki ap fèt la jodi a nan peyi a. Ki sa y ap fè ak yo? Ki sa y ap fè ak yo? Se moun yo ye, se moun yo ye, menm sa y ap fè avè m lan, se li nou ka fè avèk yo, viv ansanm. Viv ansanm. Se pitit peyi a ke yo ye Romanes, nou pa oblije tiye yo. M pa di touye, m pa di touye Eugène, men ann di tèt nou, Si yon moun anfrenn lalwa, li pa ekri okenn kote pou touye moun. Ann di yon nèg touye 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 10 mil moun. Aprè sa, kòman w ap konpòte w avèk la? Alo? M genlè pèdi Ejèn. Ayayay, m espere rejwenn Ejèn rapid pou mwen m kapab gade ak li, sa k ap pase la a. Sou kesyon sa, sou pèmèt ke tout moun nèt yo avanse jisteman nan kesyon sa. Piske jèn k ap gade avèk mwen la, e kouman omwen n ka rezoud pwoblèm ensekirite a. Pwoblèm ensekirite a, donk se yon pwoblèm ki grav. M tande sa, anpil moun di sa wi. E nou pa bezwen twòp tan. Nou pa bezwen twòp tan pou nou rezoud pwoblèm ensekirite a. Wi, Ejèn ou la? Wi mwen la avèk ou mesye Romanes. Wi mwen di w konsa mentnan kounye a moun sa yo k fè tout zak sa yo fè deja nan sosyete a kisa w pral fè ak yo? Mesye Romanes se pa mwen menm ki pral fè anyen avèk yo. Lavi se kisa l ye? Lavi se mwen menm, se ou menm, se li menm, se nou menm ki fè peyi a. Pa janm bliye ke avan w vin nan studio a maten an, M pa konnen si se madanm ou, si se manman ou, kiyès li ye, gen yon moun ki fè yon ti bagay pou ou pou w manje kanmenm. Se pa vre? Kareman, monchè. Men, moun ki fè manje a, ou panse l pa manje ladan l? Li manje ladan l tou. Sa vle di, moun ki nan peyi a, jodi a, moun ki soti nan Gran Sid yo ki pa ka rantre Pòtoprens, moun ki nan Pòtoprens ki pa ka travèse al nan Gran Sid, moun Nòdwès ki pa ka al lakay yo, nou ap chèche yon solisyon, men solisyon an fòk li se yon solisyon komin, yon solisyon pou nou tout. Sètadi, fòk nou dakò ke gon chita pale k pou fèt nan peyi a. Mesye yo se pa satan ke yo ye. Mesye yo se pitit peyi a, yo gen zam nan men yo, yo pa fè zam, kèlkepa gon moun ki ba yo zam nan. Mwen menm mwen di, peyi Dayiti pa gen granmoun nan kay la. Si te gen granmoun nan kay la lontan pa tap genyen pwoblèm sa tap gentan rezoud deja mesye Romanes. O final nou bezwen yon granmoun. Mesye Romanes ou se jounalis ou se jounalis eske ou pa santi nan travay ou ou gen pwoblèm? Kote chak jou ou leve son kesyon ensekirite, nèg ak zam, se sèl sak sijè nou nan peyi a, ou pa wè nou bliye edikasyon, ou pa wè yo fè nou bliye agrikilti, ou pa wè yo fè nou bliye pale de anviwònman nou, ou pa wè yo fè nou bliye pale de espò, ou pa wè yo fè nou bliye pale de ekonomi, de finans nou nan peyi a, ou pa wè yo fè nou bliye pale de nou menm kòm sosyete, paske yo ban nou yon sijè bandi avèk zam. kòm jounalis ki gen misyon pou fòme, edike sosyete a, jodi a, nou gon sèl sijè, afè moun ki ame nan peyi a. Men mwen menm mwen di, si toutfwa gouvèneman ayisyen an gen volonte manifès pou rezoud pwoblèm ensekirite a, gon sèl Ayisyen k ka bay chans a pèp ayisyen an pou nou retounen nan nòmalite nou, jan n te ye ayè, li rele Eugène Augustin k ap pale avè w la. Kisa w bezwen pou mete la, kisa w bezwen Eugène pou mete lapè nan peyi a? Romanes, on sèl grenn bagay ke m bezwen pou n mete lapè nan peyi a. M pa bezwen djòb, dayè kote m ye a, m ka viv. Mwen manman m la, papa m la, frè m ak sè m la, m s on nèg, m ka di m pa grangou, m pa gen pwoblèm. E m p ap sèvi peyi m pou lajan. Mwen sèlman bezwen ke Leta ayisyen ban m yon responsabilite pou m pran yon angajman sitwayen. Ban mwen responsab dezarmeman nan peyi a, e dan 22 jou o maksimòm Ayiti ap dezame 1 on peta pa tire, Romanes. Bagay yo pa fasil konsa non. M wè Eugène, gon kamarad ki rele Dorcéna, avan el di gen 2 gang, se anndan palè menm wi, palè k te ye wi. Bon, bon, tande, ou wè sa w di m la, m pa t vle rive la. M pa t vle, vrèman m pa t vle rive la. Ou mennen m la, ban m di w on ti mo de sa. M pa konnen si w tande lòt radyo, mesye Romanes, pandan w nan Radyo Mega. Si w tande lòt radyo, m raple mwen, mwen te fè yon entèvansyon nan radyo Eklè, m kwè sou Maten Deba, sou prezidan Jovenel, regrete memwa. Mwen te di yon bagay, m te di prezidan Jovenel, ou gen kèlke jou pou w deside met lapè nan peyi a, sinon w pral peye konsekans lan. Paske sa m wè k ap desine nan peyi a la ou p ap ka pote l. E vrè li peye konsekans lan. Ban m di w, ou wè non ou site la, se non sa a ki fè de mwen menm jodi a, sa w wè m ye la, sa m ap di la a. Paske a chak fwa m tande mesye a, li fè m aprann yon bagay anplis nan lavi m. Ok paske imajine w Romanes si yon nèg gen responsabilite pou fè dezarmeman nan yon peyi sè ke ou pa gen zam son sivil ou ye ou gen yon responsabilite sitwayèn se pa vre? Men poukisa wap mache nan tout radyo pale lajan gouvènman pa gen bidjè reyinyon ak moun sa nou pa bezwen tout bagay sa ou pa wè m di w Mwen bezwen gouvèneman ayisyen an ban m responsabilite kòm pitit peyi a pou m fè dezarmeman nan peyi a. Mentnan kounye a èske w ap e ou t ap ou mèt kontinye ou mèt kontinye ou mèt kontinye. E dezarmeman ke m pral fè a, se yon dezarmeman kote ke pa gen okenn nèg nan peyi Dayiti ki gen zam nan men l ki pral santi se yon edmi ke m ye pou yo. Dayè, m pa gen zam, m pa ka vin batay avèk moun nan peyi a. Men se yon enperatif pou nou sove Ayiti e Romanes dèyè dezarmeman ke n ap pale a. E m ap di Ansafole yon lòt fwa ankò mèsi davwa ke li te ban m chans pou m te grandi. Gen yon lòt bagay k ap pi bèl ke dezarmeman nou pral fè a. Imilyasyon pèp ayisyen ap sibi devan nan devan lemond antye, sa grann pwisans yo ap fè nou jodi a, se le moman opòten pou nou tande lè granmoun pale. Ayiti, avan lontan, pral aprann lemond on lòt leson, menm jan avèk leson 18 novanm 1803. Eugène, ou konn sa ou konn sa m vle w konprann, Eugène. Pale a se youn. Mete bagay la atè a se de. Men, pa bliye w aletranje. Ou laba, reyalite atè a se yon lòt. M ap mande m si w konprann reyalite a, si w konnen sa k gen atè a la a. Mesye Romanes, chak 2 mwa m ann Ayiti, lè m ale m fè plis ke 2 mwa ann Ayiti. Chak mwa. Chak 2 3 mwa m ann Ayiti, lè m ale m fè 2 3 4 mwa ann Ayiti, m pa retounen, m ret lakay mwen, m ap fonksyone. Se yon Ayisyen m ye, se pitit peyi a m ye, m pa ka pa konprann reyalite ann Ayiti. Men se yon sèl grenn bagay m vle w konnen ou menm tou ki sou teren an, ti mesye yo di k gen zam yo, nèg yo, yo dezame deja, se kiyès k ap vin pran zam lan nan men yo? Pran egzanp, si w vle, pran egzanp, m konnen w tande e anpil lòt emisyon kote ke yo envite ti mesye yo y ap pale. Lè w pran yon nèg tankou Ti Lapli, Lè w pran yon nèg tankou Izo, Izo se yon jèn flannè, yon nèg k ap ranse, k ap bay ti blag li. Se yon moun ki fasil pou w pale avèk li. Men, yo toujou di w konsa ke yo menm yo prè pou depoze zam lan. Bon, si on moun di w Romanes li prè pou l depoze zam lan, kisa k manke ankò pou nou fè l depoze zam lan? Ok. Se paske kay la pa gen granmoun. Ayiti, nou gen yon peyi kote ke se chak moun ap defann enterè pèsonèl yo, men nou pa janm defann enterè peyi a. Ki lè n ap jwenn yon sitwayen ayisyen ki k ap defann enterè nasyon an? Jodi a, Romanes, ou pa panse ni mwen menm ni ou menm, se pi gwo desepsyon n ap viv dans l'histoire de ce pays? Prezidan Jovenel asasine lakay li. M pa bezwen konnen kijan l te asasine, kijan l pa t asasine, Ayiti avan tou. 72 heures de tan o maksimòm aprè asasina prezidan Jovenel, dwe gen on prezidan ki ranplase prezidan Jovenel nan palè nasyonal. S on nasyon nou ye, s on peyi nou ye. Nou wont. Nou wont e yo nou fè nou fè devan. Trè byen. Men, Prezidan jodi a, sa k pase mesye Romanes? Ki, Se pi gwo desepsyon nou vin reprezante pou lemond la wi. On nasyon, Ayiti m konnen, premye peyi endepandan du monde noir. Premye peyi nwa endepandan du monde jodi a nou pa gen prezidan lakay nou? Ban m gade sa avèk ou jisteman Eugène. Ann di tèt nou, ou di la, si yo ta ba w responsab dezameman, ou ka bay bourad rapid. W ap tande mwen? Eugène, w ap tande m? Alo? Wi, wi. M la avèk ou kounye a. Yes. Wi, m la avèk ou. Ou di m ke jisteman, e si yo ba w responsab e dezameman nan peyi a la rapid, ou bay sa nan mwens ke 22 jou, ou met tout bagay kòrèk. Mentnan kounye a, èske ou panse se de pòs ke y ap rele w lè yo fin tande w la ba ou, oubyen jisteman w ap ofri tèt ou sa, w ap fè de kontak, w ap mande leta a, donk ou disponib pou omwen yo ba w bourad, pou yo ba w mwayen pou ou menm ou aji? Mesye Romanes. Wi. Une fwa leta ayisyen deside pou fè lapè nan peyi a, mwen dispoze e mwen disponib. A nenpòt minit yo vle fè apèl a mwen menm prè pou m desann e lè m desann m ap adrese m a nasyon an e m ap di nasyon an egzakteman sa m gen pou m di l la ke m pa ka di nan radyo a la. E ce sera la paix. Ou gon ekip deja oubyen ou panse ou ka vin fè l avèk de moun k atè a la? Ou gon ekip deja? Tande, Romanes, ekoute. M konnen se gran timoun ou ye, e m konnen se yon nèg ki trè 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 fòme ou ye. Ou wè gen de mo m pral di w la. Ensekirite, enstabilite. Ou wè de mo sa yo, se de mo konpoze ke yo ye. Si w retire en an devan ensekirite a, ap rete sekirite, se pa vre? Tire en an devan enstabilite ap rete stabilite, sa vle di ke se nan ensekirite a menm w jwenn sekirite a, e se nan anndan enstabilite a w ap jwenn stabilite a, il suffit ke nou gen moun ki gen bon tèt nan peyi a pou rezoud pwoblèm lan. Ok, nou pa bezwen ekspè, nou pa bezwen al fè operasyon. Ban m pi klè avè w, ban m m vle w desann Eugène. Ann gade tèt nou la a, ou konn tande yo di monchè moun ki bay zam yo ann Ayiti se nèg sektè prive, se pouvwa, se opozisyon. Kòman w ap manyen yo chak sektè sa yo? Mesye Romanes, ekoute. Mwen toujou tande moun ki pi gran pase m yo, oubyen moun ki konnen pase m yo toujou di, la charité bien ordonnée toujours commence toujours par soi-même. Sa vle di kisa? M pa konn anyen de moun k ap bay zam. Men s on sèl grenn bagay ke m konnen, ensekirite a, se pa yon bagay moun ka wè, se pa yon bagay yon moun ka touche, sa vle di ou pa ka bay ou pa ka bay sekirite. Sètadi ensekirite a se yon eta despri li ye. Sikolojikman, si n ap pran sans nou, sekirite a se nan nou li ye, se nan nou pou l sòti, paske se nou k ap viv ensekirite a. Men mwen menm, m pa bezwen pou nou fè lapè an Ayiti. M sèlman bezwen ke Leta ayisyen fè apèl a mwen menm, lè m desann ma di Leta ayisyen pa A plis B, men pè a, men sekirite a, men nouvèl Ayiti a. Ok, ok, ok. Trè byen. Paske, mesye Romanes, ou mèt fè m konfyans, pa gen okenn nèg ki gen zam nan men l ann Ayiti ki pa yon Ayisyen. E pa gen okenn nèg ann Ayiti ki gen zam nan men l ki pa gen yon moun lè l pale avè l pou l tande. Sa vle di kay la pa gen granmoun, Ayiti rive nan yon minit kote ke kay la bezwen granmoun ki pou pale. Paske lè m te timoun, m te toujou tande grann mwen te toujou ap pale ak lòt moun yo. M ap tande sa granmoun ap di. Grann mwen te toujou di, lè l ap pale ak yon seri de lòt moun, m tande li toujou di, sousi pi gran pase bab. Paske lè yon moun fèt, li fèt ak tout sousi nan fwon l, men bab la vin pouse aprè. Sa vle di sousi a pi gran pase bab. Nou aprann konnen nou se yon pèp ke nou ye, se sitwayen ke nou ye, fòk nou itilize pi bèl zam ke nou posede a, ki se le dyalòg. Èske w konnen. Nou tiye youn lòt twòp. Eugène, èske. Nou akize. Eugène, èske w konnen gen de nèg la, nèg katè a la, menm si w wè yo di yo prè pou yo depoze zam, youn pase men nan kou lòt, aprè sa y ap batay ankò? Paske gen youn ki fè yon lòt yon bagay deja, gen youn ki fè youn yon mal deja, ke l p ap padone. Mesye Romanes ekoute, pou Ayiti pa gen sakrifis ki twò gran. Ou menm k ap pale avè m la, m gen enpresyon fanmiy ou se kè yo kenbe la y ap tann kilè w ap rantre. Men ou fè sakrifis la kanmenm, ou sòti pou vin fè m pale avèk Ayiti, pou vin fè m pale avèk frè ak sè m ayisyen yo ki nan 10 depateman jewografik peyi a e sitou sa yo ki aleksteryè ki anvi ale lakay ki pa ka ale. Ou fè sakrifis la. Men, pèmèt mwen di w sa, èske w konnen mwen menm Eugène Augustin, nèg Ansafolè Romanes, ou panse mwen menm m ap desann ann Ayiti pou m di w m vin met lapè? Bon, m pa gen zam nan men m, m pa chèf, m pa yon polisye. Men m pa ka konprann poukisa tou nou oblije ap itilize polisye nou yo ki se pitit madanm lan, pitit mesye a, pitit malere malerèz la, al voye l nan operasyon, al mouri pou granmesi, alòske solisyon an men l nan men nou la. Travay pa w ap vin fè a, travay pa w ap vin fè a Eugène, l ap teknik ou politik? Bon, m pa nan politik Romanes, m pa nan politik, n ap vin mete lapè nan peyi a. Wi. Se lapè n ap vin mete, lapè pa gen anyen a wè avèk ni politik. Paske se politik menm ki kreye ensekirite nan peyi a. Enben pete kout bal yo, yo politik wi atè a la. Pete kout bal yo politik wi. Ariel pat ka desann je anba e politik wi k fè sa. Mentnan kounye a kòman m ap fè ak politik la? Bon ban m di w yon ti bagay. Ou konpoze mi li mande m pou m di yon bagay ke m pa t anvi ditou. M panse ke s on erè kapital de la part de mesye Jimmy Cherizier, frè m, zanmi m, alò eskize m wi si m di frè m, zanmi m pou moun pa fache, men m ap toujou di s on frè, se yon ayisyen ke l ye. Pon Wouj pa gen mèt. Pon Wouj se on lye kote ke yo di anperè la, papa nou Jean Jacques Dessalines te asasine. Se pou nou tout Ayisyen l ye. Men fòk nou admèt pa gen peyi k pa gen dirijan. Yn fwa jou a rive, ke se mwen menm, ke se ou menm, ke se li menm, nenpòt sitwayen k deside al depoze yon jèb de flè nan espas la, m kwè ke mesye Cherizier t ap konprann si l te entèlijan, kite moun nan fè afè l, lè l fini ou menm ou fè afè pa w. Li t ap pi bèl pou nou. Men lè ou anpeche l la, kounye a se yon lòt pwoblèm ou kreye pou tèt ou ke nou pa swete kontinye nan peyi a, paske si gen yon moun k ap ansenye, k ap ankouraje tèl pratik sa yo nan peyi a, m ap konseye moun nan, silvouplè li pa bon pou Ayiti. Pa gen moun lakay ou, pon wouj. E lè sa l t ap pi bèl pou nou devan lemonn. Nou gen yon lòt imaj pou nou voye. E mesye Romanes, ou wè, mwen menm ki di nan non komin Ansafolè ke m sòti a, mwen prè pou m fè lapè ann Ayiti. M p ap sèlman fè lapè ann Ayiti, Romanes. Se yon lòt paj ki pral ekri nan listwa peyi Dayiti. E m serye nan sa m ap di w la. Trè trè serye. M ap sèlman tann Leta peyi m pou di m kilè yo prè pou nou fè lapè a e pèp ayisyen pral rejwi, yo pral selebre, yo pral. kontan on lòt fwa ankò nan listwa yo ke yo redeveni on nouvo pèp. Pratik sa yo, yo pa pou nou menm, nou pa grandi nan yo. Fòk nou eradike yo, men pou nou eradike avèk Mesye Romanes. Wè. Ok. Nou bezwen on lòt medya nan peyi a ki ap ansenye nou. Nou pa gon medya chak jou leve k ap voye gaz nan dife a pou koz kriz la pa kapab jwenn solisyon nan peyi a. Timoun yo ap soufri yo pa ka al lekòl. Manman ak papa pitit yo pa ka chèche lavi pou timoun yo manje. N ap viv nan yon sitiyasyon kote ke Ayisyen an vin tounen, yo, kòmsi len ap manje lòt, n ap tiye youn lòt nan je lemonn. Ou pa wè lemonn lage nou pou nou batay, epi y ap depòte nou. Se kòmsi yo wè nou se yon bann moun fou nou ye. Men se lè ki rive pou youn pale avèk lòt. Sa k pi gran, rive jwenn sa k pi piti a, chita pale avè l, epi fè l konprann ke jou a rive pou n sove Ayiti. Pa si nou pa sove Ayiti, n ap pèdi Ayiti. E pèdi Ayiti vle di nou tout ap retounen nan sa n te ye 200 zan de sela. Men mèsi bokou Eugène. M espere n ap kontinye pale e n ap pran plis tan pou n pale piske se premyè fwa men se pa dènyè fwa. N ap jwenn tan pou n pale plis. Mèsi bokou. Lè a rive sou mwen, fò m jere. Jis, alo? Ou la wi. Jis avan ke ou ale, m ap remèsye ou e m ap remèsye Radio Mega pou opòtinite a. E m ap remèsye tou popilasyon ayisyèn ki t ap tande nou. E m ta renmen tou, Romanes, sa nou di jodi a, yn fwa ke Leta ayisyen gen volonte, li manifeste volonte pou mete solisyon nan sa n ap travèse jodi a, mwen disponib e m dispoze. Alò, si yo bezwen m, kòm se avè w m ap pale la, se si ke ou genyen kontak mwen. Mwen pa vle bay telefòn mwen la pou twòp moun pa al rele mwen. M konn konnen si m bay li twòp moun pral rele mwen. Men, Romanes, kèlkeswa moun ki kontakte w pou mwen, ou pa bezwen ezite bay telefòn nan, paske si m al bay telefòn mwen la, m pa konnen èske li enpòtan pou m bay li oubyen pa bay li, se ou menm ki ta di m kisa pou m fè. Ah monchè m pa ka di w kisa pou w fè, paske pandan w ap pale de sekirite la, gen de nèg ki ka rele w laba la e lòt bagay yo pa lakou. M pa ka di w si pou bay li, men tout fwa yon moun te ka bezwen w, men si yo bezwen nimewo w y ap jwenn li. Ou konprann? Trè trè byen mesye Romanes. Men mèsi bokou. Mèsi anpil ke Bondye beni nou e beni Ayiti. Eugène Augustin zanmi oditè li se ansyen kandida pou depite zanmi oditè li se yon ansyen kandida jisteman pou depite e nan.